Donk ti bebe sa yo, nèg sa yo ap frape di wi la. Gade yon bèl videyo. Men m pa konn kòman pou m abòne. Oh manman mesye. Nèg la gen bèl bagay ak bèl videyo mesye. Kèt. Team 22 production, Team 22 production. Waw, videyo a bèl wi. E se wè, kèt mesye. Ki manman la? E se granmoun. Pa fin trè byen non. Sa gen la fè a, sa gen, sa gen. Gason m, ou ka ede mwen? Ki pwoblèm ou gen la? Monchè, mwen renmen Team 22. Li toujou lage bèl videyo, bèl bagay pou moun, pou popilasyon an. Men ou konnen m pa konn kòman pou m abòne yo. Ah, ou pa konn kòman pou abòne? Non. Ah, m pral montre w. Team 22 Production. Wè dabò la, Wi. Si w moute la sou Team 22 Production. Lè w moute sou YouTube, sa deja ou deja sou Team 22 Production. W ap gade la kote w wè ki make s'abonner. Sa se an fransè. Ok. Ou klike sou li. Ok. Lè w klike sou s'abonner, gen 3 ti klòch ki parèt. Ok. La se an fransè, an espanyòl ou wè l make suscribir. Suscribir. An anglè l make subscribe. You know? Epi ou annik klike sou li, w ap wè 3 ti klòch ki parèt, ou klike sou ti klòch anlè a, epi ou abòne. Dè ke ou abòne, chak fwa Team 22 lage yon videyo, w ap gen aksè ou wè l menm jan w ap gade l la, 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 la. Gason, mèsi anpil. M ka fè l pou kò m. Men ou ka fè l pou kò w, pa gen danje non. M s'abonne, m s'abonne l. M lage wi. Klòch nwa a moute, baton kite videyo a moute.